Psst! Pwoche pi pre. Èske w ta renmen tande pawòl ou poko janm tande sou sosyete ayisyèn nan? Eben, rale yon ti chèz ba, chita pou w fè yon ti tande. M ap salye w yon lòt fwa ankò epi m ap raple w ke sa se dezyèm pati videyo ki te soti avan sa a. Li rele Nan pwoblèm Ayiti, nou pa konsène. Ladan l, nou te pale de yon seri de sikonstans ki te pèmèt milat yo avèk yon ti gwoup nwa tou piti rive nan pozisyon klas moun ki pi eze nan sosyete a. Answit, nou te siyale atitid boujwa yo kòmkwa yo konnen pou yo enfliyanse Leta pou defann enterè yo, men, quand il s'agit de pwoblèm kolektif, ou dimwens pwoblèm Ayiti, yo demisyone. Jodi a, nou pral fokis sou kèk nan repèkisyon kilti sa boujwa yo etabli a genyen sou sosyete a. Avan m kòmanse, m ap fè yon ti rapèl, tanpri pa bliye pou nou ka klike ni sou ti bouton subscribe la, ni sou senbòl klòch la, dekwa pou ka konnen lè lòt videyo a soti. Pou n kòmanse, nou pral fè yon ti konparezon ant boujwa ayisyen yo avèk boujwa nan lòt peyi. Lè n gade nan lòt kote sou planèt la, nou wè ke nan majorite peyi sou latè, boujwa, ou dimwens moun ki posede richès tout peyi yo, yo genyen yon pwen an komen. Yo tout ap defann enterè pòch yo. Pami boujwa yo, ou jwenn yon gwoup ki, pandan ke y ap defann, an nou di, enterè pòch yo a, pandan ke y ap jwi tout dwa, tout privilèj klas boujwa a, yo konnen tou yo gen responsablite pou yo ede sosyete kote y ap evolye a avanse. Se konsa, yo envèsti nan tout domèn, ke se nan domèn syans, nan domèn edikasyon, nan domèn sante, elatriye. Epi, pandan ke y ap envèsti nan domèn sa yo a, fòtin yo ap ogmante epi yo ede rezoud pwoblèm kolektif. Nou jwenn yon lòt gwoup boujwa. Nan lòt gwoup la, se boujwa ki konnen pou yo jwi tout dwa avèk tout privilèj klas yo a, men yo pa konnen yo gen okenn responsablite pou yo ede amelyore kondisyon vi nan sosyete kote y ap evolye a. Se nan gwoup sa ou jwenn boujwa ayisyen yo. Boujwa ayisyen yo, fason ke yo pwosede jeneralman, yo gen tandans pou yo grese men politisyen yo, ni men moun k ap travay nan Leta dekwa pou yo ka jwenn sa yo bezwen. Konsa, yo gen yon enfliyans negatif sou yon pakèt moun nan sosyete a, ki, sètadi nan ba yo lajan anba, yo ankouraje yo pou yo defann enterè pòch yo tou. Se yonn nan rezon ki fè anpil nan nou, kèlkeswa fonksyon piblik nou okipe a, ke se prezidan, nenpòt fonksyon piblik la, nou gen tandans pou nou ka defann enterè pòch nou o detriman peyi a. Kounye a la, lè n gade bagay la sou yon lòt ang, nou wè ke ak richès boujwa yo, yo enfliyanse tout enstitisyon nan peyi a, tankou lekòl, legliz, medya, fanmi, elatriye. Epi, enstitisyon sa yo a, se yo menm ki moule sitwayen peyi a. Pandan ke y ap moule sitwayen peyi a, y ap fè pwomosyon ideyoloji boujwa yo tou, tankou wè mantalite yo, prejije yo, kwayans yo, sa gaye nan tout sosyete a. Kidonk se sa ki, se youn nan rezon ki fè majorite nan nou ta renmen viv tankou yo. Epi, n ap defann bagay ki nan enterè yo san nou pa rann nou kont. MINUSTAH te nan peyi a nan enterè gwo peyi avèk pou yo defann enterè boujwa yo. Anpil nan nou te defann prezans yo malgre epidemi kolera avèk lòt pwoblèm sosyal yo kite pou peyi a. Answit, par le fait que se boujwa yo ki sèvi kòm modèl pou rès kouch nan sosyete a swiv, anpil nan nou gen tandans pou pa ba Ayiti fè anyen pou nou, menm jan ak yo. Nou ka plenyen pou pwoblèm peyi a lè nou pa nan pozisyon. Kan nou nan pozisyon, pou majorite nan nou, se enterè pòch ki konte, menm jan ak yo. Apre plis ke 210 an depi boujwa yo etabli kilti sa nan peyi a, sa l bay kòm rezilta? Jodi a, Ayiti se youn nan peyi ki gen plis mizè sou latè. Ayiti se youn nan peyi ki pi sal. Se youn nan peyi kote moun pi nan fè nwa, o sans pwòp kòm o figire. Ayiti se youn nan peyi kote ekosistèm nan pi detwi. Nenpòt ti lapli koze inondasyon. Iwoni an, sè ke malgre boujwa yo viktim tou de kilti sa y ap pwomouvwa a, yo pa menm rann yo kont. Fatra ki gaye pasi pala nan peyi a, li polye anviwònman an toupatou, nou tout afekte. Menm touris pa vle vin nan peyi a poutèt pwoblèm ensalibrite sa a. Si peyi a nan fè nwa, o sans pwòp kòm o figire, limyè a fè milat yo defo tou. Si peyi a, an nou di si anviwònman an detwi konsa, vi nou tout menase. Lè n gade bagay la nan domèn medikal pa egzanp, nou wè ke gen anpil nan boujwa yo, anpil fwa ke yo gen pwoblèm medikal ijan tankou pwoblèm kè, pwoblèm respirasyon elatriye, yo blije pran avyon pou ale nan peyi etranje pou yo swiv trètman, paske peyi a pa ofri bon sèvis medikal. Alò ke si bagay yo te yon lòt jan, ta genyen anpil nan yo ki gentan mouri nan tann avyon. Alò ke si bagay la te yon lòt jan, anpil nan vi sa yo te ka sove si peyi a te ofri bon sèvis medikal. Malgre tout bagay sa yo a, boujwa yo kontinye avèk menm mantalite premye jenerasyon boujwa yo. Yo kontinye fonksyone menm jan ak yo. Sètadi, yo kontinye kreye yon ti espas kote yo ka viv alèz, epi yo kite rès pwoblèm yo, dimwens yo kite rès peyi a pou lòt responsab yo degaje yo ak li. Pandan ke yo toujou kontinye ap bati bèl kay, gwo chato pou yo viv nan liks, se dènye tan, yo vin kreye yon espas ki pi laj, kote ke yo santi yo gen yon sans kominote. Yo amenaje Petyonvil, yo rann li pi prezantab. Konsa, anpitou, yo envèsti nan zam avèk nan sekirite, dekwa pou kenbe kriminèl a distans. Konsa, anpil nan yo santi ke kapital pa yo a se Petyonvil, epi yo santi yo pa an danje. Poutan, piske Ayiti se yon sèl tèritwa l ye, denpi peyi a menase, vi tout moun menase. Si w ap gade bagay yo a la sifas, ou ka panse se paske boujwa yo, se paske fòtin yo ap ogmante de jou an jou ki fè yo montre yo pa konsène. Malgre movèz eta peyi a, yo toujou kenbe menm atitid ak premye jenerasyon boujwa yo. Tandike, lè w ap gade bagay yo an pwofondè, w ap wè ke boujwa yo manke fleksib nan fason yo panse. Yo pa gen yon vizyon laj. Se sa, dapre mwen, ki eksplike rezistans pou yo ka chanje a. Otreman, yo t ap rekonèt, tankou anpil boujwa nan lòt peyi, ke lè yo envèsti nan kèlkeswa domèn nan, ke se sante, edikasyon, rechèch syantifik, nan kèlkeswa domèn nan, li t ap nan avantaj yo, paske sa t ap pèmèt fòtin yo ogmante an menm tan ke l ap ede peyi yo avanse. Anpil boujwa nan lòt peyi, tankou, an nou di Bill Gates avèk Warren Buffett Ozetazini, tèlman rekonèt ke yo ka fè fòtin yo ogmante pandan ke y ap ede rezoud pwoblèm nan mond lan, ke non sèlman yo kreye The Gates Foundation pou yo ka fè yon travay yon pakèt kote sou latè pou ede rezoud yon pakèt pwoblèm, kounye a yo kreye yon klib kote ke yo ankouraje anpil lòt moun, anpil lòt moun rich pou ka bay anpil nan fòtin yo a pou ede rezoud pwoblèm limanite. Anfen, jodi a, m panse ke yonn nan bezwen ki pi ijan peyi a genyen, se pou boujwa yo retire tèt yo anba sab la, pou yo ka gade reyalite a anfas, epi pou yo rekonèt ke nou tout, nou gen responsablite vizavi Ayiti, rich kon pòv, milat kon nwa, fanm kon gason, timoun kon granmoun, nou tout gen responsablite pou nou ede Ayiti avanse. Lè yo kreye yon ti espas kote yo konfòtab epi apre sa yo santi pwoblèm peyi a pa konsène yo a, sa se ideyoloji milat ki t ap viv nan diznevyèm syèk la, ki te enfliyanse pa konplèks siperyorite sistèm esklavaj la te kite pou yo. Ayiti bezwen pou boujwa yo rekonèt ke ideyoloji sa a fè nou tout viktim, menm yo menm. Jodi a, Ayiti bezwen pou boujwa yo, jèn yo sitou, pou yo chanje direksyon, pou yo ka anbrase yon ideyoloji ki vize ni enterè pòch yo, ni konstriksyon peyi a. Ann pran yon lòt randevou ankò nan 2 semèn pou n kontinye egzamine tèt nou, pou nou ka dekouvri sous kèk nan pwoblèm peyi a ap konfwonte a epi pou nou chache fason nou ka rezoud kèk nan yo. Mèsi.